Bondye. Kot sa m gentan fè la m fatige la. Bon, jodi a la ki manje m pral bay moun sa yo la Bondye. M ta byen anvi ale tou wi. Li pa la vre, ou serye? Li pa la non. Mwen ka la poukont mwen, m santi m raz. Bon pafwa, lè kòmsi m vle alèz, gon vwazen nan lakou a pitit m konn chita. Atansyon wi, se pa kòmsi m vwazen an la, ou genlè gon zye wi. Non, m pa konsa. Ou konnen m pa konsa. Ou pa renmen l? Non. Ou sur? Fò m konnen w. Non, m konn chita deyò a, bay e kòmsi danse, fè ti. Wi, pou l ka wè w, fè ti. Madanm li, on lè madanm li vin fon estera poutèt sa m ap fè l peye bouch. Bon m di w pitit, madanm li tèlman fon derespektan avè l, li fè frekansite, l wè mari l la kanpe la sou galeri a, l vin kanpe, l ap kare sou mwen, m ap fè l peye sa kanmenm. Piga l pran mari fi a non, m konnen se yon raje w ye. M p ap pran mari fi a cheri, men m pa t rele mari l la non cheri, tout lasent jounen Non, pa fè sa tande Tama. Ou gen pou yon sè legliz wi. Kanpe anlè konsa. Ou poko wè l pitit, talè l ap di. Limena kolabo yo. Ou serye? Limena, li tou ap pran pòz li limena nan lakou a la cheri. Bon, l pa wè w? Kòman l pa wè m nan? Mezanmi oo. Yon nèg gon fanm konsa, pou l vire l kite fanm nan nan kay la pou kò l. Li pa rele yon fanmi l oubyen yon fanmi fi a non, fè de twa jou jiskaske li vini. Si m wè fanm sa ap vole anlè zye. Oh. Sa m genyen. E pa si m ap fè jalouzi non k fè m di sa. Men pou moun nan gon fanm konsa, l ap soti l pa gon yon fanmi l oubyen yon fanmi fi a ki ta avè l jiskaske l vini, kite fi a ap vole ponpe, vole ponpe. Kote m fè la frèt? Oh. Kounye a la l kòmanse fè cho. Ok. Cheri! Li genlè ret nan kabann nan toujou. Cheri! Baby! M pa fè moun yo sou Facebook. Vin non. Ou konnen m pa dakò sot deyò avèk chemizè. Ah baby, e sa menm, m fè m dòmi twò ta menm. Vini ranje pou ou. Ou poko leve granm maten deyò ou gentan kite m. Oh, depi nan dat m leve ou pa wè m gentan abiye, makiye, fè radòt. Kòman voye w te vin kenbe m lòt bò a, kounye a ou vin kanpe deyò a pou ka ti veye wè si m ap pale avè w. Ebyen w ap bat mwen. Sa m bezwen fè? M leve. Ou konnen m konn ret nan kabann. M benyen, m fè tout bagay. E sa m fè kè w kontan? Mwen la, ou fè kè m kontan. Ou remake m gen bagay serye pou m pale. Finalement, ou leve tou bèl wi la. Wi, pou kò w la koule. W ap klere kò w. Chita anfas mwen la. Paske m gen bagay pou m pale avè w. Sa k pase konsa menm? Telefòn pa sone cheri? Mete telefòn nan la wi, pale m ap pale avè w wi. Avanyè, m soti, lè m vini, m jwenn ou devan pòt kay vwazen an. Poukisa ou tounen avèk sijè sa la ankò? E pa sa. Ou tande sa m ap di w la. Fò n aprann respekte moun ki rete menm kote avè n. Ou konn fi a gen mari menm si mari l pa la. Sa w al chèche devan pòt kay li? Poukisa l pale avè l? Men kisa gen nan sa? Pale avè l? Ou pa konnen Ayisyen depi yo wè fi a gason yo gentan doute yon lòt bagay? Bon, e sa w fè la tou? Ou doute? Men fò m doute paske jan vwazin sa anlè. Ah, ou pa ka rete konsa. E fanm li e l anfòm. Bebe, premye bagay pou w met nan tèt ou, fò w kwè nan mwen dabò. Ok? Kwè nan mwen, kwè nan tèt ou, kwè nan mwen. M kwè nan ou, m kwè nan tèt mwen. Ok, se enpòtan. Ou wè, depi w kwè nan moun, kòmsi gon maksimòm de respè ou ba l. Epi gen bagay ou panse l te ka fè l p ap fè yo vre. M garanti w sa, ok men. Bon, m ka pale a vwazin nan, s on moun li ye. E se vwazin mwen li ye tou. Ou wè sa m di w, li nan menm apatman avèk mwen. E pou tè e lè m pa la w al pale avè l. Men bebe, sa pa anyen. Fò w kòmanse debòne lespri nou ak jan de bagay sa yo. Fò nou respekte moun ki ret menm kote avè n. Men kisa k pwovoke m nan bagay avèk vwazin nan? Epi, èske w pa ta renmen viv byen? Wi. Ou wè pou viv byen ou gen de bagay pou fè. 1, sispann doute. 2, sispann fouye telefòn moun patnè w sèvi ansanm avè l lan. Ou fini? Ou wè sa ap ede w jere fwaye w, jere relasyon nou. Si tèlman nou menm nou fè tèt nou konfyans. Men vwala, men kòman m fè fè w konfyans mwen menm? Ou si ou pa renmen vwazin nan? Sa k di m lè w nan lari a, ou pa gen lòt nèg, ou pa gen lòt moun k ap w ap fè yon seri bagay avèk yo? Sa k di sa? Wi, sa k di sa? M pa konsa. Ou pa konsa? M te marye pou lavi. Ou te marye pou lavi? Sa di ou vle fè m konnen se ou k pi sen sou latè, pa vre? M pa di m pi sen, men m te marye pou lavi. M te marye avè w epi m te ka pa t wè nan lòt gason. Men eseye rann mwen sèvis, oke? Sispann doute de mwen. Ok. Sispann doute. E pa pou mwen sèlman non. Sispann doute de yon lòt moun tou. Lè w wè lòt moun nan ap fonksyone, sa w met nan may ou an se pa sa an reyalite li vrèman. Wi cheri, m pa di w sa pou anyen. Ok? M te jis bezwen fè w konprann seri de bagay. Bon, de tout fason, mwen m pa gen pwoblèm avèk sa tou. Se mari w mwen ye, fò w veye m, epi fò w fè jalouzi pou mari w tou. Si w pa ta fè l tou, m t ap santi ke gon bagay ki manke. Men pa kont, fò w limite, fò w aprann jere sa w ap fè a. Paske sa ka kraze relasyon nou pou ryen. Non, relasyon m p ap kraze fasil. Epi si vwazin nan nan lakou a, nan vwazinaj nou, nou oblije, nou pa ka imilye l, nou pa ka kòmsi rete lwen l, sa p ap deranje anyen. Non, nou pa imilye l. Paske nou tout se moun, anfen. Nou pa imilye l, mwen menm pwoblèm mwen gen, m pa fè fanm ayisyèn. Non, mwen pwoblèm ou gen, pwoblèm ou se jalouzi an ki pwoblèm nan. M pa fè fanm ayisyèn konfyans. M ka pran apèl la? Non, ou ka, oh, mezanmi. Pa gen pwoblèm sa. Alo? Mwen byen, wi. Kiyès? Kiyès? Oh, m pa la. Dakò. Kiyès ou bay manti sa cheri? On ti zanmi m k ap vin lakay. Epi ou di l ou pa la? Wi, m pa sipòte moun pale nan tèt mwen. Se vrè, se vrè. Depi y ap vin lakay ou, tripotay yo benyen vin konn afè w a mari w. Ebyen bebe, fò m ta fon, fò m ta fon, m pral fon bagay la paske m pral wè, m pral met on bagay nan vant mwen. Kisa w te fè maten an? M pa fè anyen non. Nou rete nou kouche nan kabann nou. Taïna pa fè anyen la? Taïna pa fè anyen non. An kòmsi m leve la gad kilè li pa gen epi kounya la gade sa w ap fè ou leve w ap kale w ap kale bèl fanm ou kale limenna w epi ou pa fè anyen pou moun manje pa vre epi lè w wè m ap pale a vwazin nan sa pral yon pwoblèm pou ou pa vre? Kòman w fè kòman w fè lonmen non vwazin nan konsa? M swete kounya w aranje w tande paske imajine w m ap toujou al lòt kote m al manje pa vre kounya la kisa m pral met nan vant mwen la? Oh! M poko janm sezi konsa non. Li kouche nan kabann li, paske l pa jwenn manje, li te gentan ap pale m pawòl vwazin nan. Li gen tandans al manje kay vwazin nan. M ap antre anndan pou mwen. Jan w wè m di w la. Piga w fè sa non, m konnen w, m konnen w mechan, se moun ou fè fi an kriye nan yon sèl grenn je. Kòm m chita la, m kòm si m ta di w se yon bagay l ap chache, li pa ka jwenn li pa ka jwenn lakay li, pitit li vin ap graje devan pòt la tankou m pa ta di w ke, ou konn lè ti chen, lè w gen ti chen lakay ou. Ou konn ti sa, w gen pou. Mari m ki sitwayen cheri, nèg sa pa ka di. Jan w ap pale la w genlè gen zye vre. Non m pa. Je te connais wi. Non m pa gen anyen pou li. Men depi l chache m l ap jwenn mwen. E pa mwen ki ta vle sa non, madanm li k ap met vye ide nan tèt mwen. Depi wèl deyò a toujou ap fon kon. Fanm lèd wi. Li pran m pou m pa ka di pa lèd. Li pran m pou matlòt li cheri m tou fè sa map tou. Ebyen kounye a w fèl pou de bon? Kòman m pa fèl pou de bon? Ann al gade pou m wè si l pa deyò. Wè. Wè l kòmanse mennen limena l yo la. Humm. Je m la pou m wè yo tou. Men m ap veye yo isi a. Malgre w gen mari w marye atò pa bon. Ann ale. Antouka sè m. E si l pa deyò, kote l lakay li an montre m ni? Kòman l pa deyò a?